se yon giveaway sou channel mwen an, kote k ap jou fèt mwen ki ap tonbe 3 oktòb, si Dieu veut, si Granmèt la prete m lavi, mwen gen pou m bay 10 moun minit sou channel la. Timoun abòne, pataje epi gade videyo ki pase yo, paske pou m bay minit lan se kesyon mwen pral poze e m espere ke ou menm ou gen chans pou genyen. Men se moun Ayiti, moun Sendomeng k ap ka patisipe paske se moun sa yo m ap ka bay minit jou fèt mwen. M gen pou m bay 10 moun minit. M ap fè yon live jou sa. M ap tou di nou sa, jou k ap 3 oktòb m ap fè yon live. Peze ti bouton notifikasyon nou, peze l pou lè m live pou nou ka konnen, pou lè m lage yon videyo. Bonjour, bonjour tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m antre nan videyo a, banm pran ti tan pou m di mèsi a chak grenn nan nou ki abòne pandan jou sa, e ak ou menm se videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, kite yon kòmantè, kite yon like, e toujou sonje chak fwa n ap abòne pou n peze ti bouton klòch nou pou chak fwa n lage yon videyo pou w pa rate anyen. Kòm dabitid, m ap kite nou avèk intro m nan, banm tounen talè. Mwen tounen pou videyo a. Videyo jodi an se kote nou tout konnen ke m te fè yon pòs sou kominote YouTube mwen. Mwen te di ke yon moun, si w gen yon bagay ou bezwen yon konsèy, ou ka voye l ban mwen epi m ap fè yon videyo pou m ka pale de sa e tout lòt moun ap bay konsèy konsa ki ka ede moun ki nan pwoblèm nan. Ok, mwen te jwenn yon moun te voye yon, a pa yon sèl moun, alò mwen gen plizyè, sa vle di se pa sèlman sa a m jwenn, m gen plizyè la nan screenshot la. Mwen gen yon moun ki ekri mwen, ki di mwen konsa, Salut Nao, kijan w ye? Mwen ap swiv chanèl ou an, kote w t ap debat yon sijè, sa te vrèman enterese m e pouse m mande w yon konsèy tou. Kote mwen te arive fè bagay avèk ex mwen sou mennaj mwen. Raple dènyèman m te fè yon videyo ke m pa t poze moun nan kesyon. M ap poze, m ap mete, m ap mete bagay lan la pou ou, pou nou pou n ka wè jan moun nan te ekri m nan, pou mwen oblije te poze kèk kesyon pou m te ka fè videyo a pou te ka gen plis sans. Mwen di l salut, mwen di l mwen anfòm. Epi m di l kisa ki koz li te kouche avèk ex li an. Epi m te di li lè m pa poze nou kesyon, m gen du mal pou m pale nan videyo a. Kidonk, m ap montre nou kisa m te di l e kisa l te di m tou. Epi, li di m mwen byen Nao. Li di m sa k te pouse m fè sa se paske m t ap plede di l mwen anvi l. Li plede ap fè jalou pou granmesi malgre m pa konn plede di l mwen anvi l, lè m fòse l, li pa vle mwen oblije rele ex mwen, m peye yon otèl, m fè bagay avè l, e kounye a, kounye a mwen menm mwen di l, e kounye a ki konsèy ou bezwen? Li di m se paske chak mwen avè l, ide m frape sou sa mwen bezwen yon konsèy, èske m dwe di l sa ou pa paske m santi m trayi l lè m anfas li. Mwen menm m te di l ebyen oke, m ap ba w konsèy. Epi l te di m, pa kite non m parèt. Ok. Ban m di w, konsèy pa m, men m pa vini pou m vin bay konsèy pou m sèlman pou moun ki voye bagay la pou mwen an. Ok? Kòman w konprann pou gen mennaj ou, paske ou di mennaj ou ou anvi l, bon, ou ka konprann ou ka gen anvi, pou tèt sa, pou rele yon ex ou, pou peye otèl avèk pwòp kòb pa w, pou kouche avèk ex lan epi kounye a ou bezwen yon konsèy ou di ke w santi w trayi l. Wow! Ban m di w. E mwen menm, mwen menm sa m ka di nan sa m ka di ou sanwont. Paske si w pa t sanwont, si ex lan te bon pou ou konsa, poukisa w te kite l? Sa, sa kòman fè l pa t nan vi w? Jiskaske pou gon moun nan vi w, pou paske. Si se kareman, si moun nan ap fè jalouzi, si moun nan gon pwoblèm, ou gen dwa mande l pou l fè sèks avè w, li pa dispoze pou sa, li pa disponib, li ka pa fè l, fòk li kapab tann tou. Ebyen, si chak fwa ou mande l fè sèks li pa disponib, epi chak fwa ou al kouche sou li, epi w ap di santi w trayi l, konbyen fwa w fè sa? Konbyen fwa w fè sa? Men menm konsèy m te ka ba ou, m ap ba w konsèy pou di l sa. Di l konsa ke ou fè bagay sou li, epi lè sa li menm l ap kite w, epi kounye a ou pral jwenn moun sa ki toujou disponib pou fè bagay ansanm avè w la. E konsèy sa mwen m ka ba ou. Nou menm si nou gen konsèy pa nou n ap ba li tou, ba li nan kòmantè lan. Mwen menm konsèy pa m pou ou ma chérie se di li ke ou kouche ou fè bagay avèk ex ou an sou li e se ou ki te peye kòb otèl lan. Epi li menm lè sa tou, si li vle l ap ret ansanm avè w, si se yon sanwont menm jan ansanm avè w l ap ret ansanm avè w, si l pa sanwont tou, l ap kite w epi ou menm ou pral jwenn moun sa ki toujou disponib pou ou pou fè bagay la. Mwen menm se konsèy sa m ka ba ou. Donk nou menm nan kòmantè la, si nou gen yon konsèy nou ka ba li. Si nou gen konsèy nou ka ba li. Si nou gen konsèy nou ka ba li, ba l konsèy lan. E m pa vle pou moun di konsa ke m ba l yon move konsèy non. Pa bliye nou chak gen opinyon pa nou. Li te mande m yon konsèy, mwen opine, mwen ba l konsèy pa m. Nou menm nou ka bay konsèy pa nou, nou ka toujou bay konsèy pa nou. Men mwen menm, mwen ba l pa m nan. Pa gen anyen ki di se pa m nan l ap pran. Li vin aprè youn nan kòmantè ke n ap fè. Se di piga moun deranje ak konsèy mwen bay la paske se konsèy pa m mwen bay. Dakò? M espere ke tout moun admèt ke konsèy mwen an se li mwen ka bay. Ok? E sa m t ap di ankò? Kòman w konprann pou w gen yon mennaj oubyen yon mari, bon kòm m te di mennaj, ou panse ke l ap fè jalouzi fini, epi l mande w, epi ou chwazi, epi paske ou te tèlman anvi, èske, kounye a, men kesyon m ta renmen poze w, men èske chak fwa moun sa pa ta disponib pou ou, bon, imajine w moun sa pa ta la, imajine w moun sa ta vin nan ka li marye avè w, li ta gen yon travay l ap fè semèn deyò, epi semèn sa, E nan semèn sa ou anvi. Ou pral plumen. W ap toujou still al chèche yon nèg pou plumen. Men, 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 se konsèy sa m ka ba ou. Di l sa, di l sa pou l ka wè ki jan de fi l gen nan men l. Pou l konnen ki jan pou l fè sa. Dakò? Fòk ou di l sa. Mwen menm konsèy pa m mwen fòk ou di l sa pou l ka wè ki jan de mennaj li genyen. Èske alavni ou ka fè madanm ni? Ou di mwen èske se jis tan. Si w te rive jiska la nan videyo a, m ap di w mèsi paske te ban m sa k te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. Si w te renmen videyo a, fè m kado yon pous konsa, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon fanmi w, lè sa fanmi an ap grandi plis, plis moun ap vin mande konsèy. M espere n ap wè ankò nan yon lòt pi bèl.